Mwen te di nou, depi de medam sa yo te mete tèt yo ansanm, pral gen plenyen, pral gen kriye, pral gen anpil koze nan Lamerik. Ebyen timoun, tèlman gen koze. Tèlman gen koze nan peyi sa, tèlman gen koze, tèlman gen koze. Antouka. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Byenveni ankò sou chanèl la nan yon lòt videyo. Nan videyo sa, timoun, m pral konn pati nan videyo avèk nou pou nou tande kote Rachel ap desann Fednaelle, kote Rachel ap denigre Fednaelle. Se kòmsi Fednaelle pa gen anyen nan tèt li, se kòmsi Fednaelle se yon fanm sòt, se kòmsi Fednaelle pa anyen pou Rachel. Rachel kanpe l di l pi bèl fanm ki Fednaelle. Si yo mande pou moun kanpe pou pale pou Ayiti, se Rachel y ap pran oubyen Blondedy. Sa vle di pou Rachel, Fednaelle pa gen sa yo rele anyen nan kràn li mezanmi. Mwen bagay sa fè m mal anpil. Bagay sa fè m mal anpil. Antouka, m pral mete videyo a pou nou tande paske nou konnen m pa vle fè anpil pale, m pa vle videyo a twò long. Men nou konnen sèl fason nou kapab fè pou nou ede m grandi chanèl la se like, kòmante epi kite kòmantè pa w epi sitou pa bliye abòne ak chanèl la pou pa rate okenn nan videyo ke nou pral poste yo. M pral fè nou tande kote ke Rachel t ap denigre Fednaelle epi aprè sa mwen pral montre nou reyaksyon Jenny Queen aprè tout sa k te fin pase yo oubyen avèk tout sa k ap pase yo la, m pral fè nou wè reyaksyon Jenny Queen anvè sa. An nou tande. Fednaelle sil man nou nou pa anm chèche ran nou fout chèche ran nou epi sispann lè m ouvè dyòl mwen pou nap pran non Blondedy vin mete nan salopri nan malpwòpte ou wè Blondedy son fanm ki medyòk elle n'est pas médiocre elle n'est pas manche elle n'est pas fade nou menm nou son bann moun nou son bann bòy nan se nòmal pou n fè hit nan wayòm dèzavèg. E nan wayòm dèzavèg pou nou fè it megri egri pou kisa la se kwa legri sak te fednaelle la m redil ankò sak te fednaelle la m chachel m pa wèl fed se fednaelle sil bon pou bann avèk konprès se o wayòm dèzavèg sèlman li bon pou bòyn avèk konprès apresa nada de nada na NA bann lanmèd nou tou bezwen moun ap ban nou fake love nou bezwen moun nan ipokrizi avè nou. Ou konprann? Ou konprann? Nou bezwen yon moun. Moun k ap di Fedna devan m nan soti kò la. Se de Fedna devan w kòm moun sòt, kòm entatad, kòm wobo, kòm retardé mantal men pa devan m cheri. Sa k te Fedna a? Tonnè boule m, mete m kanpe, mete Fednaelle kanpe kiyès sa pran? Ann ale. Paske mwen menm e chak jou m di nou sa, moun nou wè ke li Miss du monde lan, se pa fanm ki pi bèl la. Nan e pa fanm ki pi bèl la ke li Miss du monde. Miss de beauté se pa sak pi bèl la k gen pi bèl fòm nan. Se sak gen tèt la k ka ouvè dyòl li a yo bay prim nan. Ann ale. Ann ale. Au royaume des mannequins, les imbéciles, les chihuahuas sont rois. Men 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 Fednaelle se moun pou nou pran pou mete dèyè vitrin. Ou konprann? Se pran pou nou pran pou nou mete dèyè vitrin. Wi mwen pi bèl ke Fednaelle se sam di. Ou konprann la sa di ki efò m fè, e ki efò m fè non chè ou pa ka wè ki efò m fè paske se pa bouda m al fè a tete. Se pa bouda m al fè a tete pou m vin bon sou enbesil. Yes, m ap mete pou nou. Nou genlè konnen m konn pè nou. Epi ki pwoblèm ki m genyen ke m deklare tou wo e fò? Ki pwoblèm m genyen m bay opinyon m tou wo e fò? Sa l ye? Ki sa l ye? Alò pou m ta pèdi tan m m ap mache de yon moun ki pa gen valè entrensèk, oubyen ke valè entrensèk li pa parèt? Ou konprann sa m di w lan byen? Ou wè Blondedy jan m fè, jan m fè lapsus? Ou wè son fanm ki ensuite dans les idées, ou pa wè lè l pale se pale l pale? Kounye a mwen, depi m ouvè dyòl mwen se kòmsi m pa ka ouvè dyòl, depi m ouvè dyòl mwen non asosye a Blondedy. Men ala non bon nan dyòl nou papa! E gen rezon pou non sa bon nan dyòl nou paske non sa reprezante nou tout jan. Bon n ap pale kaka la, èske w ka voye Fednaelle al reprezante Ayiti? Ann ale! M espere nou tande wi. M espere nou tande epi m espere nou konprann. Se sa m espere. Alò mezanmi, hey! Pou Rachel pa wont, li ouvri bouch li tout lajè sa mezanmi, pou l ap desann Fednaelle, denigre Fednaelle nan eta sa. ke Fednaelle pa anyen bagay. Mwen m pap di anyen nan koze sa. Men menm li menm ou wè k ap fè bagay sa yo, li konnen ke li menm li pa ka kanpe anfas Fednaelle. Li konnen sa trè byen. Antouka, mwen menm m pa vin pale anpil. Pase videyo a li menm li deja ap long. M pap fè pale anpil. Dezyèm bagay m pral pataje ansanm avèk nou la a, se yon moun, m pa konn si te fanatik Jenny Queen oubyen m pa konnen si te kèk moun bò zalantou ki fè yon pòs. M pral montre nou pòs moun nan fè a, epi nou menm na wè èske se fanatik Jenny Queen moun nan ye, ou di mwens èske se fanatik, m pa konnen, oubyen èske moun nan se sou zalantou l ye. Kite m konn pale sa ansanm avèk nou epi m ap li l pou nou, epi nou menm na fè m konnen nan yon kòmantè. Ok. Men sa moun nan di. M wè l make Makandal 33 TV, epi anba l make pwomote atis yo. Men sa l di. Se sa k fè, depi Fedna wè yon moun ap bay Jenny Queen love, li pase pa anba pou l ka monte li pi bon ke Jenny, pi konn bay love ke Jenny. Pou l ka rale moun nan sou li, li bezwen detwi Jenny tout jan l ap DK, Fedna se pa vle, Fedna sa pa vle Jenny fè anyen sou rezo a, menm zanmi tifi a pa ka fè menm. Tout sa se pou yon gason. Humm! Bon, sa moun sa di la menm? Mezanmi o. M te di nou, yè m te di nou, koze sa, koze Fednaelle mete a Blondedy sa, oubyen Blondedy mete a Fednaelle sa, se pa de koze menm. Mwen menm m sezi, m te di nou konsa ke, ha, mwen m potko janm tande moun sa yo ansanm non. Nou sonje m te di nou sa nan yon videyo yè. Enben jodi a, men reyaksyon moun yo kòmanse ap fè. Sa vle di, mwen menm tou, m te konnen Blondedy se ansanm avèk Jenny Queen li te ye. Blondedy pa t janm ansanm avèk Fednaelle. Men dèske Blondedy vin ansanm avèk Fednaelle, nou wè sa yon moun di, m pa konnen si te fanatik Jenny Queen li ye non jiskaprezan. Li fè konnen se paske manzè te konnen se ansanm avèk Blondedy ke Jenny Queen te ye, Fednaelle pase anba, epi pou Fednaelle ka pran Blondedy nan men Jenny Queen. Nou tande? Epi moun nan menm di konsa, tout sa se pou yon gason. De ki gason moun sa ap pale la? De Strong? M pa konnen, men tèt moun sa pa bon. Pase li konnen Strong ansanm avèk Fednaelle, moun sa yo pa nan rapò. Ase konbyen lane sa? Moun sa yo pa nan rapò. E l konnen Fednaelle marye, li gen mari l lakay li. Se sa moun nan fè a la a, kòmsi m wè li pa gen sans. Li san sans. Antouka, m p ap rete sou sa paske m pa vle pou videyo a twò long. M pa vle pou l twò long. Men menm moun nan ki fè pòs sa a, li wè pòs la li san valè. Paske l konnen Fednaelle gen mari l, Fednaelle gen vi pa l l ap regle. Epi tou, tann mwen. Si Jenny Queen pa regle anyen sou entènèt la, se pa Fednaelle ki koz. Se Jenny Queen ki pou degaje l pou l travay. Epi li menm pou l fè pèsonaj pa l. Ou konprann? Pou l fè pèsonalite pa l. Ou konprann? Pou l fè tout moun ki te ansanm avèk li yo, tout moun yo toujou rejwenn li pou l fè. Ou pa menm fanatik Jenny Queen pa ret sou li, paske li pa remèt anyen. E pa anyen l ap remèt. Alò rezo a li menm, se pa pou tout moun li ye. Tout moun ki bezwen fè yon bagay serye, w ap vini sou rezo a epi w ap remèt sa ki nan tèt ou a oubyen sa w genyen an, epi tout moun ki vle fanatik ou. Tout moun ap vle vin sipòte w nan yon sans, men si w pa remèt anyen, ki kòman moun pral fè voye w monte san w pa remèt anyen? Humm! Antouka, mwen menm, mwen m pral ba nou reyaksyon Jenny Queen wi, m pral ba nou reyaksyon Jenny Queen, paske menm Jenny Queen reyaji, paske bagay yo anpil timoun. An nou gade reyaksyon Jenny Queen nan pou nou wè. M pral montre nou reyaksyon Jenny Queen. Reyaksyon Jenny Queen nan kòmanse konsa. Fanatik mwen yo please repliye. Pa reponn pyès moun k ap asosye nou nan pale anpil. Sèl sa m vle nou fè, lè yon moun di oh Jenny Queen p ap travay, mande yo pou mwen èske yo ki okipe pitit mwen yo pou mwen? Èske se yo ki mete yo lekòl? Èske se yo ki ba yo tout sa yo gen bezwen? Di yo pou mwen, èske yo pa wè jan yon fanmi m ap viv? Mande yo pou mwen lè yo te gen laj mwen, èske yo te nan tout nan wout mwen ye a? Sèl sa m ap di yo, sèl sa m ap di yo te mèt di m pa gen fanatik, m pa gen moun dèyè m, ti sa k dèyè m yo, yo lwayal, oubyen loyal, m pa konnen. Yo renmen m e m renmen yo tou. Se yon nasyon ipokrit ki la. Anyen yo di de mwen p ap deranje m, paske mwen menm lè m te gen 22, 23 zan, chak mwa se kout 13, 14 mil dola us YouTube te konn depoze sou kont bank mwen pou mwen. Moun k ap mache di mwen parese m p ap regle anyen an, èske lè yo te gen laj mwen yo te èske lè yo te gen laj mwen yo te met kay yo te met kay deyò pou yo te fè kòb, ès kò yo deyò pou yo te fè kòb, mezanmi sa m ap bay la. M te konn ap fè ak laj 22, 23 zan. Nou stil di ke m p ap regle anyen pandan kòb m ap fè nan moman la m pa kwè gen nou youn k ap mache di m ap regle anyen nou fè l. Bondye fè nou wè jan nou di m feyton mwen yo p ap mache a, m stil ap byen viv e ni se pa feyton an ki fè m ap byen viv. Fòk nou ta wè gen yon kote kòb ap antre. Depi nou pa konn vi prive moun, nou toujou wè moun ap nou toujou wè moun ap pase mizè. P ap regle anyen. Ebyen m ap fè nou nou tout konnen sa w wè bay sou tèt sou nèt la se jis pou m rilakse m. Sa nou wè m ap bay sou nèt la se jis pou m rilakse m ok. Pou yo toujou jwenn bagay pou yo distrè yo. Pa swiv mwen, paske lè nou gad nan mont nou n ap wè l 13 è. Si se mwen n ap swiv. M jèn, m gen 28 an sou tèt mwen. A 28 an mwen, mwen fyè de mwen, paske pou laj mwen, pou laj mwen, mwen reyalize anpil bagay nan lavi m. Ou menm k ap di mwen parese a 28 an, di m sa w te regle ak lavi w lè w te gen 22, 23 zan pou rive 28 an m genyen an la. Nou tande? Mezanmi, menm lè m mamoke, men ti lèt yo tèlman piti, m oblije mamoke. Èske nou tande? Jenny Queen mande pou tout JS yo rete nan wòl nou, repliye nou, pa okipe yo. Menm lè n ap di konsa feyton li yo pa mache, nou tande? Se pa de feyton l viv, se paske l gon yon lòt kote l ap antre lajan. Èske nou tande? Moun k ap di Jenny Queen p ap regle anyen sou entènèt lan, ke li pa gen fanatik, paske yo prèske pa tande pale fanatik Jenny Queen, pa okipe yo. Nou tande? Ti priz li genyen an, yo jis renmen l. Yo jis stil, yo pa gen parèy sa k renmen l nan, men li menm li renmen yo tou. Lè nou wè l poste, se pa paske l ap viv de rezo sosyo, li gen lòt bagay li gen dwa fè ki antre lajan nan pòch li. Èske nou tande? Antouka, sa n ap fè a mezanmi, moun k ap fè yon seri de bagay ki pa ta sipoze fèt, moun k ap denigre moun pou moun, bagay sa a, li pa bon mezanmi, li pa bon. Nou tande? Jenny Queen pa kyè. Epi nou menm nou kyè pou li. Nou kyè pou li. Èske Fednaelle k ap sesi, Fednaelle pa vle l sesi, Fednaelle pa vle sela. Epi tou li menm, li jis vag. Nou tande? Sispann batay pou bagay ki p ap rapòte nou anyen. Se te Christie. Nou konnen se pou m enfòme nou. Tout sa m jwenn m ap pote l ba nou. Men sèl sa nou ka fè pou nou ede m se abòne, like, kòmante epi pataje videyo a tout kote. N ap wè demen si Dye vle nan yon lòt videyo. Bye bye!